Ariel pa sou kontwòl FBI. Depi w tande FBI angaje, se yon envestigasyon y ap fè. FBI pa la pou bay sekirite, kontrèman a sa kèk medya pale. FBI la pou envestige. Yo fin envestige, Ariel te anba kontwòl DSS, Diplomatic Security Services. Pandansetan, FBI t ap kesyone l. Yè, yo remèt Ariel avè US Marshal. Se de bagay. Si se pa nan prizon y ap mete l, y ap transfere l, y ap evakye l kite Etazini. Nou genyen intelligence ki di nou ke yè swa misye ateri Turkey Island. N ap konfime si li ale, paske m ap gade, m ap eseye jwenn manifès 3 ti avyon ki te ateri nan lè sa yo, pou nou konfime, pou nou fè misye pa gen kote l ka jwenn lapè. Paske la, se sèl bagay. Kounye a misye, depi yè a 5 è, li pa sou kont gouvènman ameriken an la ankò, yo remèt li avè US Marshal. Ki avni li la? Ou panse? Ebyen avni li, bon, men, si se mwen ki t ap deside avni Ariel, simityè pou li. Oh! Paske se yon rejim ou pa ka lage l konsa. Non, monchè, simityè. Wi, monchè. Nèg sa yo pa gen yo ka fè avè yo, nèg sa yo kontamine. Yo kontamine, se yon epidemi mondyal yo ye. Yo fin sèvi, e sistèm nan fin sèvi avè yo, jete. Ou pa ka kenbe kapòt ou itilize kòm twofe, non. Mèt ke li te ba w rannman. Se sa k fè pou yo, mesye yo aprann. Se misye granmoun la, misye tansyon l ap moute depi avanyè. Mwen menm m ta swete l fè yon atak de kè epi l tou mouri mouri l. Kijan w gade kanpe lwen Ariel Henry a e sa k ap dewoule la pou moun n ap pale a sou le tèren? Non, pou kanpe, afè kanpe lwen, si nou mete kanpe lwen Ariel Henry, se tankou se yon bagay ki pa gen enpòtans. Se yon travay, n ap travay nou menm. Nou gen anpil moun, anpil nan ekip nou k ap travay nan tout nivo nou kapab pou nou te debloke Ayiti de Ariel. Non sèlman sa, n ap travay les mains et les pieds tou pou nou kanpe e entèvansyon krèy ki gen pou fèt, entèvansyon militè ou wè yo kole nan gòj nou an. Sa vle di n ap travay, kominote ap travay, tout moun ap met ansanm, paske fò Ayiti libere. Ayiti pa yon eta d'outre-mer de Etazini, Ayiti pa yon vasal eta de Etazini. Fò ke Ayiti pran detèminasyon, otodetèminasyon pou nou dirije tèt nou. Donk se pou sa n ap kontinye goumen? Non, pa gen manti ladann non. Pa gen manti ladann. Nou gen anpil trèt nan mitan nou. Si se tout pou nou touye, pou nou libere Ayiti, se sa pou nou fè wi. Men youn nan bagay nan kesyon konsèy prezidansyèl la la, ansanm de moun ki deja pare pou yo antre yo, gen de kondisyon ki sou tab la, e nan pami kondisyon sa yo, tout moun dwe aksepte ke deplwaman fòs la, tout moun nan fòs la la pou moun ap pale a la. Monchè se frekan enpètinan e pou ke caricom kiyès ki caricom kounya la ou gen babad Fon ti pale nou de kiyès ki babad ok kiyès ki babad la li menm caricom son favè nou fèl son on komisyon dechanj Se sèl sa yo la. Yo pa gen kenn anyen, okenn fòs pou anyen ankò, yo pa gen dwa pou anyen. Yo di y ap respekte konstitisyon epi y ap enpoze. Sa rele prekondisyon. Lè w gade, e pa sèl sa ki di non. Yo mande nan delega, nan komin, konsèy de krèy sa yo pral fè la. Pou mesye sa yo. Wi monchè, ki sa l ye monchè? Ou gen 7, 9 moun, jenn fanm, jenn gason yon kote, k ap diskite, k ap batay pou pozisyon, ki sa l ye pou yon krèy politik? Se yon krèy politik li ye wi. Yo konnen y ap mete nou an retou, an reta de 20, 25 an. Kounye a la e pa sa k pwoblèm nan non. Se gade rès dokiman an sa ki di ladan l. Mesye ki nan konsèy yo, yo pa gen dwa e pwoteste rezilta pwochèn eleksyon k ap vini. Wi, wi. Sa se yon eleman enpòtan, se yon pwen trè enpòtan. Wi. Yo pa gen dwa konteste. Kisa sa gen rapò avèk ni sekirite, ni konbat ensekirite, ni lavi chè, anyen non. Yo vle pou mesye sa vini avè yon KEP. Lè fini, pwochèn eleksyon ki gen pou fèt, nenpòt lè l fèt la, pèp ayisyen p ap gen dwa pwoteste l. Sa vle di yo deja gen rezilta yo nan pòch yo. Pa ka gen pwotestasyon. Moun yo vle a li k ap pase. Di m ki demokrasi sa ye. Di m ki demokrasi. Nou menm pou nou aksepte bagay konsa, monchè, se yon wont kòm yon pèp. Se yon wont. Se yon wont. Non, men malerezman, tout sa n ap pale yo la, se prèske an majorite, nou kab di l konsa, lè aktè politik yo adere yo a sa, yo dakò li, e nan moman n ap pale a la, y ap travay pou dezinye reprezantan yo. Sètènman, e si anyen pa gate sa, e nan kèlke zè, se ta kapab enstalasyon konsèy ke w ap pale de li la. Yo tout dakò sou prensip sa yo. I pa nan bidjè kongrè. Se pou yo mande kote yo jwenn lajan sa. Biden p ap ka jwenn kòb la? I pa gen kòb vre monchè, pawòl. Pawòl y ap bay monchè. Bèl pwomès. Pawòl monchè, pa gon goud. Kongrè retire dosye Ayiti a nan bidjè ki gen pou pase la 13 mas. Ok? Si l pa nan bidjè, yo di se mande y ap mande pou pèp ayisyen an. Kote yo jwenn 100 milyon dola la? Kanada di l ap bay 80 milyon, yo deja gen bidjè pou 80 milyon an, se Kanada k ap al depanse l. Jan e pa lajan l ap al debloke. Kote yo jwenn 100 milyon an? Odela de Kongrè a, èske gen lòt koub egzekitif la, kidonk prezidan, laprezidans yo ka fè pou yo jwenn lòt kòb? Li pa gen aksè a lajan, li pa gen otorite sa. Li pa gen otorite sa. A di tout pwomès sa, se bagay tèt chaje nèt. Yo te gon 2 milyon poko menm bay, yo ajoute yon 100 milyon sou li. Se bay woule nan farin nèt. Apezman, apezman. Paske yo konnen nou renmen lajan. Dayè, imajine w, 100 milyon dola sa p ap menm ase pou 3 mwa non. Paske polis Kenya yo la, se 14 mil dola yo pral touche pa mwa wi, 14 800 dola. 14 800 dola pa mwa. 800 dola. Wi, Nasyonzini ap touche 1200 dola sou chak sòlda. E peyi Kenya ap touche 1800 dola sou chak sòlda. Se yon misyon yo evalye a 1.2 milya de dola. Sa vle di, ou pa tande lè yo poze Blinken kesyon, yo di Blinken, se kòman Ayiti pral fè repeye dèt sa yo? Misye di, se lè misyon an kòmanse nan 3 mwa, y a diskite sa. E nan 3 mwa? Wi, men se yon bagay krèy y ap fè nèt, monchè. Ban m di w byen, jis sa y ap fè la, Telfort. Yo pa, si mesye sa yo antre Ayiti, nou menm chans pou nou, n ap travay avè opozisyon Kenya a, ki kanpe dann avè nou pou nou anpeche Kenya patisipe nan deplwayman sa a. Nou p ap ka arete mesye sa yo pou kenn krim yo fè non, zanman m. Nasyonzini di se pa misyon l. Paske Nasyonzini si l gen envèstigasyon kolera, vyòl timoun, piske 1200 ti gason Kanada, Brezil, Chili, Irigwe, Ejip te vyole ann Ayiti. I di l ap sipèvize sèlman. Sa vle di li pa tonbe anba konstitisyon l. Konstitisyon Kenya di li pa otorize twoup. Ayiti pa gen gouvènman, y a pral gen yon bagay ki rele statut d'accord d'entente. Anba stati sa k ap di ke nenpòt sa mesye sa yo fè, fò voye yo tounen lakay yo, Leta ayisyen pa ka jije yo. Sa vle di, nenpòt sa twoup sa yo fè ann Ayiti, nou pa gen jijman pou yo, nou pa gen rekou. Sa vle di la, se yon sitiyasyon ase difisil. Nou pral kite w ale, kòmandan Wood, men gen, pandan w ap reyaji sou tout, e sitou Lèzetazini Damerik ke ou menm ou ladan li la, w ap evolye kòm kandida nou bay sa. Depatman Deta li menm li, pandan n ap, ou wè w ap pale de kriz la, w ap pale de yon ansanm de bagay, pozisyon caricom, yo pozisyone yo klè, Guy Philippe pa ka nan konsèy la, ou wè Moïse Jean Charles la gon jan ke yo ye la, lòt gwoup yo, yo mete de prensip, tout moun ki pa t vle fòs la, yo mete de baliz pou di ou oblije dakò si w vle nan konsèy la. Kidonk se yo k ap mennen bak la, e yo gen yon pwojè ki klè. Enben, se nou menm ki ba yo l, paske ban m di w byen, pou ke Kenya, yè nou jwenn yon sòl, paske nou gen yon manifestasyon k ap fèt lendi Kenya avè etidyan inivèsite Kenya yo, avè opozisyon an. E se sa ki bay prezidan Kenya yon presyon ki fè yè ou tande l di w, li gen dout de misyon an, li mete yon poz, paske li pa enterese sou dosye Ayiti a ankò. Men lè gen piyay yon kote, lè yon cheval mouri yon kote, chen soti tout kote pou vin manje l. Ou pa jwenn Kenya, w ap jwenn 10 lòt ki vini. Ou pa wè sa y ap fè la? Y ap soulve, Etazini ap soulve stati Babad. Yon ti ponyè men, ou pa t janm tande ki te menm egziste. Y ap fè yo vin antre, kounye a la pou yo pran stati pou yo pouse enterè Etazini. Ou pa wè depi 2 mwa, tout sa Ariel di oubyen l ta vle di se premye minis Babad la oubyen minis afè etranjè Babad la. Se li ki toujou ap di l, ap pibliye l. Y ap moute estati Babad e Bahamas, paske Etazini pèdi kontwòl Kolonbi, li pèdi kontwòl Venezyela, li pèdi kontwòl Bolivi, li pèdi kontwòl Ondiras, li pèdi kontwòl Pewou, ki te konn bouch Etazini, ki te konn piyone enterè Etazini. Kounye a la, lè l pèdi aktè sa yo, ou wè l ap pwomote Babad, l ap pwomote Ajantin nan moman sa yo, paske li pa gen lòt altènativ. Ou wè menm Sendomeng kòmanse pi aktiv nan aspè jeostratejik e jeopolitik. Sa, tout sa se kout plim Etazini. Se pwojè a klè ki ap avanse. Antouka, nou, ou konnen lè a sanse rive sou nou. Alò, m panse ke ou menm w ap kontinye avanse, travay pa w la, ou kandida, w ap frape. Monchè, m pa gen lechwa. Nou la, nou kandida la, se sèl fason nou ka ede ni chanje Ayiti. Nou kandida pou pòs Sena nan eta Florid, men an menm tan tou nou menm n ap defanse, n ap defann Ayiti avè tout nou menm, antre tout nou menm avè tout san nou gen nan kò nou, paske si ke m pa fè l, m pa gen lòt k ap fè l. Lòt moun ki eli isi yo, yo tout se, yo konfòtab. Pi fò nan yo se alye Ariel. Pi fò nan eli isi yo se alye Ariel paske yo tout gen pri. Mwen menm m devwe tèt mwen pou m goumen pou kont enjerans, kont tout malfwa k ap fèt kont peyi Dayiti.